Bonjou bonjou kòman nou ye fanatik yo nou anfòm m swete nou tout byen ok m konnen se yon devwa mwen pap janm sispann e remèsye nou paske nou aksepte fè pati kanal la donk Mwen di nou mèsi pou sa. Donk, nou rekonèt ke enfòmasyon enpòtan. E ou menm tou ki poko abòne ansanm avè nou, ki li videyo nou yo, alò ki ap swiv nou, donk nou mande w pou rete pi pwòch nou. Konprann, vini pi pwòch nou. Donk, vini pi pwòch la, kisa l ye? Abòne ansanm avè nou. E pèmèt ke plis moun tande nou, pataje pou nou nan gwoup yo, donk nan rezo sosyo. Donk, lè sa, plis moun a tande nou, e enfòmasyon an prale pi lwen. Donk, sa nou pote pou ou jodi a, donk nou pote enfòmasyon de 10 peyi, donk ki genyen, ki, kòman m ta ka di sa, ki respekte moun lakay yo, konprann, ki respekte imigran, ki pa imilye imigran, donk, Se yon enfòmasyon ki trè, trè enpòtan. Mwen pa di moun pou ale nan peyi, si w ap viv nan yon peyi, pou kite l pou al nan yon lòt peyi, paske w konnen respekte imigran, sa ka rive nan peyi ke w ye a, ou konn gen kèk bagay ki pa mache. Donk, si w deside ale nan lòt peyi, donk se ou menm ki deside. Donk, men enfòmasyon mwen pote, se jis pou m pataje enfòmasyon an konesans de koz ansanm avè w. Donk, Mwen pa di pèsòn moun kite peyi yon peyi kote w ap viv pou w ale nan lòt peyi. Dakò? Donk, enfòmasyon de 10 peyi sa yo, donk, n ap ba yo pa òd dekwasan. Jodi a, nou chwazi fè diferan. N ap ba yo pa òd dekwasan. Donk, de 10 a 1. Donk, peyi ki trete imigran pi byen lakay yo, pi mye pa rapò avè lòt peyi. Donk, nou kapab di sa peyi de referans. Donk, ann ale pou enfòmasyon yo. Donk, premye peyi nou genyen an se Vyetnam. Vyetnam se youn ki fè pati lis de 10 peyi, alò ki an dizyèm pozisyon. Donk, nou pran l de 10 a 1. Donk, Vyetnam an dizyèm pozisyon kòm peyi ki plis trete imigran pi byen lakay yo. E nou prale pou nevyèm peyi an ki se Arab Ini. Arab Ini se youn nan peyi ki trete imigran byen lakay yo. Donk, si l ka fè pati de top 10, se paske li respekte imigran lakay li. Nou prale pou uityèm peyi a ki se Almay. Donk, nou konnen kisa Almay reprezante nan afè ekonomi. Konprann? Donk, peyi sa a se youn nan peyi ki respekte imigran lakay yo. E si w ale nan peyi sa yo, ou pa pran tan pou adapte w. Ou konprann? Ou pa pran tan pou adapte w. W ap entegre w fasilman, fasilman nan sosyete. La Tiki. La Tiki ki an setyèm pozisyon. Nou konnen kisa l ye, la Tiki deja. Donk, se yon peyi ki trè, vrèman fò militèman. Donk, la Tiki fè pati de 10 peyi ki plis trete imigran byen lakay yo e li pran setyèm plas la. Donk, enfòmasyon sa mwen ba ou an, se pa yon seri enfòmasyon ki soti ki tonbe, donk se rechèch yon sit menm ki espesyalize nan sa, donk ki toujou ap chèche kòman e sosyete yo ap evolye, bagay sa yo, donk sit sa rele YouGov, donk syèj sosyal li se an Angletè, donk enfòmasyon sa e rechèch e dènye klasman sa yo te sòti, e enfòmasyon sa yo, alò rechèch sa yo pou m pi klè ansanm avè w pou w ka konprann pi byen, e etid sa yo fèt an fevriye e mas 2019. Donk, sa vle di poko gon lòt klasman ki ta sòti pou ta gen modifikasyon nan klasman 10 sa yo, e peyi sa yo. Donk, daprè tout rechèch, tout bagay, donk, yo revele ke se 10 peyi sa yo ki plis trete imigran pi byen lakay yo. Donk, nou prale pou sizyèm peyi a ki se Ostrali. Ostrali, se youn nan peyi ki fè pati 10 peyi sa yo ki trete imigran pi byen lakay yo. Aprè Ostrali, Nouvèl Zeland. Nouvèl Zeland se youn tou ki fè pati de 10 peyi sa ki respekte e ki trete imigran pi byen lakay yo. Donk, nou prale pou Espay. Espay pran katriyèm plas la. Donk, nou konnen sa Espay ye, sitou nan afè touris. Konprann, Madrid ki se kapital Espay, bon, se bèl bagay nèt. Bon, se youn nan peyi mwen menm pèsonèlman, m gen anvi vizite. Donk, se youn nan peyi ki respekte moun lakay yo. Donk, an twazyèm pozisyon, nou genyen Kanada. Kanada, donk, anpil fwa, Tonton Sam ap kouri dèyè moun. Donk, pou papye, pou lòt pwoblèm, ou gen twòp imigran lakay, donk nou wè Kanada toujou prè pou resevwa imigran lakay yo. Donk, Sengapou, Sengapou ki pran dezyèm plas la. Donk, Sengapou, daprè rechèch mwen, Sengapou se yon peyi ki vrèman strik. Ok? Vrèman, vrèman strik. Konprann? Donk, men sa pa anpeche ke li pran dezyèm plas la. Donk, si yon peyi nan klasman 10 peyi mondyal, konprann, nan klasman mondyal, donk li ka an dezyèm pozisyon. Donk, sa eksplike anpil, anpil bagay. Donk, Sengapou, se youn nan peyi ki respekte moun lakay. E pa bliye, Sengapou, ou ka ale Sengapou san viza. Donk, tout Ayisyen k ap gade m, Sengapou, ou ka ale la san viza. E ou kapab rete la jiska 90 jou. Donk, Sengapou, se youn nan peyi ki respekte imigran lakay yo. Donk, an premyè pozisyon, nou gen Laswis. Laswis, nou konn sa Laswis ye deja. Konprann, se yon peyi, m ta ka di, e ki plis stab ekonomikman mondyal. Donk, se yon peyi ou pa janm tande, ou pa janm tande kòmsi se yon peyi ki an fayit, ki an, non, ki an depresyon ekonomik, non. Konprann? Dayè, bank referans entènasyonal se Laswis. Konprann? Si m pa kwè gon peyi nan mond lan ki pa genyen yon tchotcho lakay Laswis. Donk, se yon peyi ki vrèman stab ekonomikman. Donk, e nou konnen se yon, si depi ekonomikman peyi a stab, donk politikman ekonomi an stab. Donk, e peyi a stab. Donk, e nou konnen Laswis.